Se toujou pou nou yon plezi pou ke nou kapab pale ansanm avèk ou. Nou gen anpil sijè pou ke nou kapab pale, men espesyalman nou gen sijè sou mityèl solidarite ki vrèman k ap boujonnen pa bann e pa pakèt nan mond lan. E li enpòtan pou nou kòm yon jèn pou nou te kapab ekri dokiman sou li. Nou ekri sou li e nou gen yon gid an kreyòl ke nou ap travay sou li moman sa yo. Nou beni non Bondye, kreyatè inivè la, gran achitèk inivè la, pou konesans ke l ban nou nan domèn mityèl solidarite a. Jodi a, li enpòtan pou m kapab di nou tout, se prensip sèlman ki manke nou an Ayiti pou ke nou kapab avanse. Men se pi bon pèp ke nou ye. Se lè yon moun sot deyò, li pa nan peyi a, l ap di w kòman ke Ayiti bon, kòman Ayiti bèl. Wi, nou konnen ke peyi a bèl. Nou chak, an nou jwe patisyon pa nou an. An nou pran responsabilite nou jan ke nou dwe pran l lan. An nou travay pou bonè yonn lòt. Lè sa a, n ap genyen yon lòt sosyete. E enpòtan pou m kapab di w aktif ki nan Mityèl Solidarite yo. Kisa ki konpoze aktif nan Mityèl Solidarite? Nou genyen kotizasyon manm yo chak mwa, tout manm dwe peye menm moman. Lè sa a gen yon prensip nan lang franse yo rele au même pied d'égalité, tout moun ap menm ti bout gason, menm ti bout fanm nan Mityèl Solidarite yo, n ap peye menm moman. E vini nan rankont, se sa ki ap enpòtan pou ke nou kapab gen yon koezyon sosyal. Lè sa pwoblèm yonn ap pwoblèm lòt, tout bon vre. Aprè kotizasyon manm yo, patisipasyon nan rankont, si w pa patisipe nan rankont, tout lwa ke w vyole, gen yon penalite pou kapab peye. E san distenksyon, tout moun ap peye li san distenksyon. Nou gen pa sosyal oubyen apò anyèl. Tout manm dwe peye li, se li menm ki ap fè gen bon ti lajan nan kès mityèl la. Lè fin genyen sa, pral genyen moun ki pral fè prè, depi w an difikilte, mityèl la se lakay ou, se jaden pa w, depi w an difikilte se premye kote pou fè apèl ansanm avèk li. Se fòm konbit, se mityèl la se konbit sou yon lòt fòm, konbit la parèt sou yon lòt fòm. Li enpòtan pou ke nou kapab mete men ansanm. Lè nou prete, remèt, ranbouseman yo, lè n ap fè yo, ap toujou gen mwayen nan Mityèl Solidarite lòske chak manm ki prete yo remèt. Epi pi devan, lè nou ap fwote ide ansanm, du choc des idées, limyè ap jayi epi n ap kapab fè gwo pwojè ansanm. Vrèman nan Mityèl Solidarite yo, aktif yo, nou gentan di w se kotizasyon manm yo, penalite manm yo lè yo pa bay yo, sa ki disponib nan kès wouj la, tout sa yo fè pati de penalite nan Mityèl e Solidarite yo fè pati de aktif nan Mityèl Solidarite. Pasif la se prè yo, lòske nou fè prè. Si gen manm ki fè don, don ke yo fè nou, yo kapab fè nou kado yon kòb, tout moun li pou tout moun menm jan. Paske mityèl, tout sa ki antre se pou tout moun, se la demokrasi. Se desizyon tout moun ki konte. E nou kite w avèk ti videyo sa. Men jis avan nou fini, nou ap di w ke genyen montan ki disponib sou kont lan e li menm ki fòme kapital. Lè w pral pran aktif la apa, epi w pral mete pasif plis kapital la. Lè sa, lejèman, li pafwa li balanse, pafwa w konn wè li gen yon ti diferans. Diferans sa, se yon sipli ke l konn ye, pafwa li konn yon pèt tou egalman. An nou mete tèt nou ansanm, an nou goumen paske jan ke nou wè mond lan prale, bagay ap pi difisil chak jou. Malgre ke nou wè kèk ti opòtinite k ap louvri, m ap anvi pou nou kapab reflechi tout bon vre. Se pa vrèman opòtinite y ap ye vrèman. Chak opòtinite an ekonomi gen kèk bagay ki dèyè l. E paske ekonomi an, se, li gen prensip li. Li gen de lwa ki reji li. Anyen pa fasil. Pa gen anyen ki fasil. An nou mete tèt nou ansanm, paske mond lan prale pi byen lòske nou nou enterese avèk lòt. Nou sonje ke Jezi Kris te reyini lè 12 disip, epi lè zapot yo te reyini ansanm, yo te travay de komen akò nan Ak chapitre 2. Nou gade li epi wè kòman nou kapab mete tèt ansanm. Salomon di nou ke deux valent mieux qu'un. Lè nou de met tèt ansanm, n ap kapab fè pi bèl bagay ansanm. Wi, nou konnen ke bagay yo difisil, se vre. Men, an nou pran risk yo ansanm, an komen, responsablite yo ap pataje. Lè konsa, e n ap rive ansanm. An nou aprann. Li difisil, se vre. Ann aprann envesti ansanm. Ann aprann mete tèt nou ansanm pou ke nou kapab fè sa ki bon. Ann pa mete tèt ansanm pou nou detwi lòt, men ann mete tèt ansanm pou nou kapab konstwi. Yon jou, l ap jou, jodi, pa demen, kwè nan tèt ou, pa fè tenten pou tenten. Konn kiyès ou ye. Konfyans ke moun fè w, pa kite moun pèdi konfyans nan ou. Toujou kenbe zouti kominikasyon an. Si ke w gen difikilte, fè lòt moun konnen sa. Epi, toujou bat pou kapab goumen pou lòt moun kapab toujou genyen. Lè lòt antouraj ou genyen, se ou menm ki ap genyen, w ap avanse. Envesti nan antouraj ou, envesti nan moun ki sou sa, e lè sa n ap gen yon lòt sosyete. Paske envesti nan fanmi ou p ap pèdi. Envesti nan moun ki konprann ou p ap pèdi. Envesti nan legliz ou avèk jèn ki kapab yo, sa p ap pèdi. Se sa nou bezwen. Kiltivatè, moun ki pa gen kote pou yo kapab travay. Menm si ke pafwa lè nou fè byen yo, yo konn tounen mal, kontinye fè byen. Se moun ki konn fè byen k ap konnen sa byen fè. N ap jwenn plis byenfè paske mèt lavi a, gran achitèk la, enèji pozitiv la, li renmen sa ki byen. M di nou mèsi paske nou pral pataje li avèk yon zanmi nou, yon frè nou, yon moun ki chè pou nou. An nou fè chèn solidarite a pou n kapab ede peyi a vanse. Mityèl solidarite a se yon bakòp ekonomik k ap ede nou chanje, k ap ede nou fè rezistans lè bagay yo vin difisil. M renmen nou anpil, ke Bondye kapab beni nou pou ke nou kapab renmen youn lòt. Kisa sa ap koute nou pou n kapab renmen frè nou, renmen sè nou, pou n kapab avanse ansanm? Pa rayi moun, lè moun ap fè pwogrè, felisite yo, e pa nou ap vini aprè. Mèsi anpil. M renmen nou anpil. Kontinye fè paj nou Belizaire Dieudonné YouTube, epi paj Facebook nou, gwoup Facebook nou gen paj se Mutuelle Solidarité, une opportunité à saisir. Mèsi anpil. Mèsi pou tout moun ki plase konfyans nan nou. Mèsi pou tout moun ki toujou ap ban nou konsèy yo. Nou la, nou ap avanse ansanm.